de faktè sa yo ap jwe, yo vin rann diktati a kadik e vag la pote Jean-Claude Duvalier ale. Donk se pou m di nou, an rezon de konsiderasyon sa yo, li pa ditou syantifik pou yon moun ap pran de epòk trè diferan epi w ap konpare yo kòmkwa sa k te kapab fèt ayè e ki te bay tèl rezilta, ou kapab fè l jodi nan lespwa l ap ba w menm rezilta. Gen yon pakèt faktè ki chanje. An nou gade l sèlman sur le plan de la population. E li pa san enpòtans nan analiz istorik. Popilasyon ayisyèn nan ogmante konsiderableman. De epòk diktati a a jodi a, ebyen gon pouse demografik enòm, siyifikativ. An menm tan, lè n ap pale de popilasyon ayisyèn, fò nou konsidere le ka de la diaspora, le devlopman siyifikatif de la diaspora, non sèlman an nonb, men an kalite. E pozisyònman dyaspora a nan batay k ap mennen alentèn. Nan tout peryòd Franswa yo, nou te gen yon dyaspora, nou te gen de moun ki te mobilize pou fè echèk a la diktati. Men se te globalman konsidere de groupiskil. Se te de sektè izole de la dyaspora ki te antre nan batay pou ranvèse diktati a. Yo te rele yo kamoken, yo te rele yo kominis. Men nou pral wè, o fil di tan, nou pral wè yon dyaspora trè vast ki pral devlope e ki pa pral genyen yon denominasyon politik detèmine, men ki pral globalman motive, mobilize pou defann lè koz ayisyèn. Kit se koz kont akizasyon ki pòte kont Ayisyen nan afè sida, kit se koz mobilizasyon kont depòtasyon ilegal Ayisyen, kit se kòz pou mobilize pou yo aksepte de refijye ayisyen e ba yo papye, kit se kòz pi devan pou respekte dwa moun ann Ayiti, kont diktati ann Ayiti, kont koudeta militè, kont ranvèseman dotorite lejitim, la n ap panse an patikilye a gwo mobilizasyon ki te gen nan dyaspora a lè yo te ranvèse Aristide nan koudeta 1991 lan. Anfen, anfen, yon ansanm de chanjman ki fèt non sèlman sur le plan entèn, avèk yon devlopman nan popilasyon ayisyèn nan ki pèmèt ou wè gen bokou pli de jèn e de fanm, donk konpozant popilasyon ayisyèn nan, li chanje konsiderableman. Nou pran sèlman le plan de la demografi pou nou montre w kòman bagay yo, yo trè diferan. Donk nou pa kapab de fason senplis konpare, plake yon epòk sou yon lòt de fason senplis epi pou n di sa k te kapab fèt yè te kapab fèt jodi a. Pa kont, pa kont, nou pa ka di. Gen. Gen de bagay ki te konn fèt yè e ki p ap fèt jodi a. Gen de bagay ki te konn fèt, ki kontinye fèt. Men le grand problème d'Haïti, c'est que justement, et c'est là le drame, c'est que nou genyen des élites ki kwè yo kapab kontinye mennen Ayiti jan yo te konn mennen l lan. E se dram lan sa. E lè w gade tout peryòd de 86 a jodi a, se batay sa a k ap mennen ant les volontés, les tendances nouvelles et les volontés, les tendances traditionnelles. Se lit sa a k ap mennen depi lontan e ki ap kontinye ankò jounen jodi a malerezman. E si nou pran diferan epòk yo, n ap wè yo. An 87, te genyen volonte pou reyalize dè eleksyon lib, onèt e demokratik. Donk, se te sa m ta kapab rele kategori sosyal ki te senbolize nouvèl tandans yo, ki te motè mouvman sosyal ak politik sa a. Ebyen, kategori ki te opoze a chanjman tout bon sistèm lan, ebyen, li reyaji e li bloke chanjman ki ta pral fèt lan. Note, lè n ap pale de kategori sa yo, nou pa pale sèlman de moun ki te sou pouvwa, dirèkteman responsab politik. N ap pale de yo menm, sètènman, men avèk yo, de tout lòt elit ekonomik, sosyal, sosyopwofesyonèl ki te anbake ak yo nan dinamik sa a pou te bloke transfòmasyon, pou ki te bloke chanjman, pou ki te anpeche de fòs nouvèl rive sou pouvwa a. Malgre tou, ou pral genyen yon dinamik ki pral fè yo kenbe pouvwa a. E mwen fè apwòch sa plizyè fwa deja pou montre nan 37 an, tout te ale vini, tout peripesi tou nou sibi e ki montre, kontrèman a sa sèten moun ap di, e malonètman, oswa de bòn fwa, paske gen de moun ki pa gen pèspektiv istorik, malerezman, yo pa li nan ti lèt fen. Yo di w se moun ki te ranvèse Jean Claude yo ki pa fè anyen, e tout sa n ap gade la yo, e ki se yon katastwòf, se bilan yo. Se pa vre. Sètènman, yo menm tou, yo fè pati de bilan an, men nou wè tout moun ki te reprezante, ki te senbolize sa nou rele fòs tradisyonèl, fòs konsèvatris yo, ebyen yo jwe pye e men pou yo kenbe sitiyasyon an jan l te ye pou l pa avanse. E nou gen egzanp yo. Nou gen egzanp novanm 1987, nou gen egzanp eleksyon 17 janvye 1988, ki se yon eleksyon ki fèt pratikman san elektè e ki te mete Leslie Manigat sou pouvwa, se militè yo ki te fè l. Nou wè koudeta ki fèt kont Manigat o moman ou Manigat te vle enprime yon lòt oryantasyon a pratik gouvènans, a pratik gouvènemantal nan peyi a, yo ranvèse misye le 19 jen 1988, e nou pral wè tantativ pou retounen a la tradisyon diktatoryal pur, a la tradisyon diktatoryal divalyeris pur, avèk eksperyans militè, gouvènman militè nan FI 2, ki sètènman pral frape bèk li, men ki pral sibi aso des éléments du peuple ki anndan aparèy deta a, pi espesyalman au sein de l'armée avèk koudeta 17 septanm 1988, men vit rekipere pa ankò les tenants de la tradition du pouvoir d'État duvalieriste et macoutique ki pral trè rapidman repriz an men pa Prosper Avril et consorts, e nou di et consorts, fò n pa rete sèlman sou vizaj ki pi devan sèn nan. Prosper Avril et consorts, yo pa janm pran pouvwa pou kont yo. E toujou gen anpil lòt moun, tan sur le plan local que sur le plan international ki avè yo. Fò n pa janm pèdi sa de vue. E bagay la pral kontinye, menm sou Ertha Trouillot, e nou sonje tout batay ki te genyen entre le Conseil d'État et Ertha Pascal Trouillot, pou Ertha Pascal Trouillot te renonse a certaines pratiques ki te raple nou la dictature, ou wè li, e nan batay sa yo, e gen moun ki pral pèdi lavi yo, parmi lesquels l'homme d'affaires Serge Villard, e se te ankò batay ant Tandans Nouvèl avèk sektè tradisyonèl e konsèvatè yo ki fè ke pouvwa Ertha an pa t kapab toutafè afranchi l de pratik ansyèn yo. Konsèy Deta a, li te la pou li te jisteman non sèlman ankadre pouvwa pwovizwa a, men egalman pou l te asire l ke oryantasyon demokratik pouvwa a pa t ap ditou antrave, ebyen, nan sòt de bradfè sa a, nan afwontman pèmanan ant Konsèy Deta e pouvwa pwovizwa Ertha Pascal Trouillot a, ebyen, nou genyen dè mò, nou genyen, e kòm nou di w Serge Villard ki mouri, e m kwè te gen yon sendikalis tou, e ki te pèdi lavi li, e nan sitiyasyon sa a. Donk, vrèman, batay ant fòs nouvèl ak fòs ansyèn yo, yo te la de fason pèmanant, e sa w pral wè, ou pral wè yon panzou yo pran, e ke yo pa janm bliye. E yo toujou di tèt yo, y ap fè kou yo konnen pou yo pa pran nan kou sa ankò. Panzou yo pran nan men mouvman popilè ak demokratik lan, le 16 desanm 1990. En effet, le 16 décembre 1990, e se pa t yon sipriz non, paske depi yo te mete nan kous la le curé de Saint Jean Bosco, nou vle pale de pè Jean Bertrand Aristide, enben tout moun te wè done yo, yo chanje e bagay yo ta pral pran yon lòt, yon lòt, yon lòt oryantasyon. Lè n di bagay yo, n ap pale de pwosesis elektoral. Donk, apati di moman ou pwosesis elektoral la pran yon lòt vitès avèk lantre an sèn du curé de Saint Jean Bosco, Pè Jean Bertrand Aristide, ebyen, lè sa a, tout moun te wè pral gon yon bagay ki pral rive, dotan ke yo te oblije mande Nasyonzini pou li te vin asiste eleksyon yo, pou li te vin obsève yo, e se yon bagay ki ta pral fèt apre non sèlman novanm 1987, men egalman apre jen 1988. Donk an 1990, ou pa kapab al fè nenpòt ki eleksyon ankò, e donk yo te oblije fè yon eleksyon e ki te plizoumwen demokratik, kwake yo te gen espwa yo t ap rezoud kesyon an avèk Marc Bazin, yo te envesti anpil nan Marc Bazin, men yo genyen, yo te gen tantasyon retounen a la tradisyon pure avèk kanmenm Roger Lafontant, e Roger Lafontant se te oka ou Marc Bazin pa t ap kapab andige vag lavalasyèn nan, men yo te espere yo ta pral omwen avèk Roger Lafontant ki te senbolize les faucons duvalieristes, les dinosaures, yo te espere ke yo ta pral andige, bloke vag lavalas la ki t ap desann nan. Men, yo pa t gen ase de tan devan yo pou yo te fè operasyon sa a. E si n ap sonje byen, yo vini avèk zèl kat e Roger Lafontant un petit peu tard. E misye pa t gentan pran tout longè ak lajè li te bezwen pou l te kapab enpoze li kòm yon evantyèl obstacle à la montée des forces dites alors de gauche. E dans le camp Bazin, kwake misye te alye l avèk des sociaux-démocrates, men misye pa t genyen autant de force qu'il fallait pou yo te bloke vag la. Ebyen, sa rive, yo pran kou a, men yo te pran kou a, yo di y ap remèt li. Yo tante remèt li avèk Lafontant an janvye 1991, men misye pa t reyisi. E donk, dezyèm tantativ lan te bon an, se tantativ 30 septanm 1991. Donk, si w gade byen, ou wè tout epòk la, ou wè batay ant tandans nouvèl ak tandans ansyèn yo, ke w pral rejwenn ankò nan tout sa nou wè ki pase e nan lane 2000. E la, konpleksite sitiyasyon ayisyèn nan fè ke ou pa toujou genyen dè eleman konsèvatè ki sèlman nan kan konsèvatè yo, ou vin gen dè eleman konsèvatè pami menm kouch oswa sektè nou te rele sektè de goch yo e ki pral releye, ki pral bay le bra ak sektè tradisyonèl yo nan repwodui menm pratik diktatoryal de gouvènans yo, menm pratik antidemokratik de gouvènans yo. En d'autres termes, des duvalieristes sans le nom, des makout sans le nom, de moun ki pral yo menm tou konpòte yo an divalyeris, yo menm tou konpòte yo an makout, epi ki pral ba ou, ankò yon fwa, men sou yon lòt plan, batay ant nouvo ak ansyen an. E ou pral genyen tout yon seri devenman, tout yon seri devenman ki pral abouti a de boulvèseman siksesif, youn aprè lòt, ou konprann, e ou pral genyen les événements de 2000, les événements de 2004, kounye a pi devan ou pral genyen toujou nan kad batay ant ansyen ak nouvo, ou pral genyen les élections de 2010 ki pral pase jan w konnen an, avèk entèvansyon dirèk mentnan de fòs konsèvatris antidemokratik entènasyonal yo, mele ak fòs antidemokratik lokal yo, yo pral bloke le candidat du pouvoir en la personne de Jude Célestin, y ap pral enpoze yo yon kandida pa yo, e se pral jisteman sa nou konnen yo e ki pral rive avèk e Martelly e konsò, toujou mete e konsò la, e konsò. Donk, kounye a la, ou ki konn swit la. Toujou les nouveaux et les anciens, ou pral genyen Martelly, apre Préval 2, ou pral genyen Jovenel Moïse, apre Martelly, epi kounye a toujou batay des nouveaux et des anciens, men ansyen yo reprann le dessus, yo reprann le dessus, ou pral genyen Jovenel Moïse, Lapin, alò, bien entendu, il y avait également Céant, Céant, Lapin, Claude Joseph, e te gen yon tantativ avan Claude Joseph de nèg kabrit la. Kounye a la, ou genyen Claude Joseph, epi ou genyen Ariel Henry, e finalman, ansyen yo, yo reprann inisyativ la. E yo ramne nou a la sitiyasyon de avan 7 fevriye 1986, se ladann nou ye la. Kèl sitiyasyon avan 7 fevriye 1986? La situation d'un pouvoir contrôlé par un seul homme. Yon bagay enkwayab! Au lendemain de 1986, de 7 février 1986. Ou pa ta janm panse sa te ka rive Ayiti ankò. Pou Ayiti ta retounen nan yon sistèm kote se yon sèl moun ki chèf ladan l. Yon sistèm kote tout enstitisyon kraze. Yon sistèm kote enstitisyon ki rete yo, yo vasalize. Ebyen se ladan l nou retounen. Jounen jodi a, nou pa fyè de batay nou mennen yo. Alò, se pa sa m te vle di, se pa ke nou pa fyè de batay nou mennen. Nou toujou fyè de batay nou mennen yo, men fòk nou reyalize, fòk nou rekonèt, nou pa abouti. Nou pa abouti a kreye yon peyi kote demokrasi tabli e demokrasi tabli de fason irevèsib. Sa nou antann pa demokrasi etabli de fason irevèsib, demokrasi tabli pou garanti fonksyònman e solidite dè enstitisyon, perenite dè enstitisyon, dè enstitisyon repiblikèn, nou echwe nan reyalite kote nou retwouve nou ankò yon fwa avèk yon senyè, yon mèt, yon sòt de apre Dye, yon sòt de papa toudenkou, e se li menm ki rele, se li menm ki reponn. E sa pèmèt nou raple tout moun ki batay batay 86 lan te ye e kisa a diferan nivo nou t ap chèche. E konstitisyon 1987 la, an se sans, se kristalizasyon tout objektif batay sa a. Men w pral wè, fòs ansyèn yo, fòs konsèvatris yo, yo mete tout enèji kil falè e le tan kil falè osi pou yo kraze konstitisyon 1987 la. E jodi a, non sèlman yo kraze konstitisyon 1987 la, men yo ralye de moun ki t ap defann konstitisyon an, yo ralye yo avè yo pou yo kontinye kraze konstitisyon an e fè konstwi yon lòt fòm de diktati atravè yon konstitisyon yo prepare pou yo resakralize un individu kòm chèf siprèm, efektif, tou pwisan, un président de la République. Men nan kisa nou ye la a? E n ap toujou di, e konsò. Diktatè yo pa janm pou kont yo. Pa kontinye kwè Jean Claude Duvalier te pou kont li. Pa kontinye kwè Henri Namphy te pou kont li. Elatriye. Yo toujou genyen avè yo tout yon franj de sosyete a e d'un autre côté entènasyonal. E diktatè ki eseye yo menm apiye sèlman sou kouch popilè yo, nou konn sa k rive yo. M ap redi fraz sa a. Diktatè ki konprann y ap sèlman apiye sou fòs popilè yo, nou wè sa k rive yo. E donk, pou nou reprann nou, enben tout eksperyans diktatoryal ki make peryòd sa a, enben yo fèt avèk konplisite, pa pasiv non, konplisite ajisant de sektè loko e entènasyono. E jodi a, yo rive enpoze yo. Yo rive afebli les forces populaires progressistes ou révolutionnaires. Yo rive tou rekrite oswa deboche des éléments de ce secteur. Yo ramne yo, yo mennen yo à leur table pou yo vin chita avè yo, kontinye travay nan pwosesis dekonstriksyon an. E se a sa n ap asiste. Kisa mouvman 86 lan te ye fondamantalman? Priyoritèman, se te yon mouvman kont lotoritarism, kont larbitrè, kont lè vyolasyon dè dwa imen. Se te priyoritèman sa. Kont vyolasyon dè libète piblik, refi de kite moun manifeste, refi de kite moun asosye e fè sendika, fè reyinyon, e eksprime yo pa tout mwayen yo ta chwazi a dispozisyon, kit se pa laprès, kit se pa lèzafich, kit se pa lè pankart, oubyen menm pa trak. Se te priyoritèman yon mouvman kont tout fòm dotoritarism, darbitrè, le makoutism vyolan. Se te yon mouvman kont egalman tout fòm de monopolizasyon di pouvwa, santralizasyon di pouvwa. E w ap wè nan mouvman 1986 lan, twa ka gwo mouvman yo kòmanse an pwovens, se jiska la fen Pòtoprens pral rantre an lis. Donk se te yon, globalman, yon mouvman kont le santralism administratif politik de Pòtoprens, ki pou kont pa l te konstitye yon repiblik e ki t ap dirije Ayiti. E se sa k fè w pral rejwenn nan konstitisyon 87 la, yon bòn pati ki konsakre a la desantralizasyon. Men ke tout rejim ki vin apre yo, yo aranje yo pou yo bòykote. Jouk yo rive jodi a, fè nou konnen konstitisyon sa a pa bon. Fò nou mete l o ranka. E pou yo konsakre ankò yon fwa le pouvwa ekstraòdinè de Port-au-Prince sur toute la République. Pou yo pa desantralize. Donk batay la ete yon batay kont monopolizasyon pouvwa pa yon endividi oubyen pa yon klik a Port-au-Prince. Se te yon batay kont lendividyalizasyon di pouvwa, la kesyon di chèf siprèm. Men se te tou yon batay kont, lè nou pale de monopolizasyon di pouvwa, se te yon travay, yon batay kont le refus de l'alternance politique. Moun yo mande eleksyon. E revandikasyon pou eleksyon sa a li vini depi avan evenman 1986 yo, wi. e ki te vin kontrenn Duvalier et consorts, pa janm bliye consorts la, Duvalier et consorts ki te vin kontrenn yo fabrike la constitution de 1983. Kote deja yo te admèt, yo te aksepte vini avèk le principe des élections. E le mot élection li menm, pou kont pa l, se te yon mo sibvèsif sou la dictature. Men tèlman te gen presyon, non sèlman lokal, men sur le plan international tou, ebyen, yo te oblije konsidere la kesyon des élections et donc la question de l'alternance politique. Men yo ta pral fè l a yon sèten nivo, yo pa t ap rive jis nan prezidans, paske la prezidans a vi n'était pas négociable nan lespri pa yo, men yo t ap ranje pou yo fè altènans lan, toutomwens o nivo di lejislatif. Donk se te yon batay kont refi altènans politik. Nou di, se te yon travay kont, se te yon batay kont lotoritarism, les violations systématiques des droits humains, les violations contre toutes sortes de formes de liberté publique. Se te yon batay kont lenjistis enstitisyonalize, paske afè de jistis lan, se pa t yon bagay ou te ka pale de li ditou nan sistèm diktatoryal la. Se te nòmal ke yo komèt enjistis. Batay 1986 lan tou, se te yon batay pou rezoud pwoblèm absans kontrepouvwa. Pa t gen kontrepouvwa. Chèf la te tou pwisan. Gouvènman an te tou pwisan. Pa t gen ankenn lòt pouvwa ki te kapab balanse pouvwa chèf la, pouvwa gouvènman an, pou ta limite l nan aksyon l, limite l nan degenn li. Yon batay pou te gen yon sistèm de check and balance, kòm yo di an ameriken, yon sistèm kote t ap genyen de enstans ki te kapab balanse, fè ke pouvwa a, lè l prale nan yon direksyon, li prale twò lwen, pou ramne l nan yon sètèn limit. E menm, nan menm volè a, yon batay pou transparans. Yon batay pou transparans, pou moun wè ki sa k ap fèt. Se ke sou diktati a, ou pa t gen dwa menm soupsone, menm panse ke w kapab mande eksplikasyon sou dè zaksyon, sou dè depans. Batay kont vasalizasyon dè enstitisyon, kont le fèt ke tout enstitisyon te anba pye chèf la, anba pye gouvènman an. Yon batay kont atmosfè kaseral ki te genyen an. Yon sòt de grann prizon kote moun se pa siy yo t ap pale, kote moun pa t kapab oze libreman eksprime yo, di de bagay. Te gen yon dejèl a l'arrivée de Jean-Claude, à l'époque dite de la démocratisation et de la libéralisation, men yon dejèl ki pral rapidman fèmen au départ de Carter, nan zòn 1980 yo, c'est ainsi que yo pral di nou le ballet fini, e yo pral pran nou, anpil nan nou, y a pral lage nou nan prizon, yo pral kraze medya, yo pral kraze sendika, yo pral kraze association des écrivains, yo pral mache sou anbriyon pati politik ki te kòmanse ap eksprime yo. Donk, moun ki pran prizon, moun yo pran epi yo voye an egzil, moun yo disparèt, yo retounen à la bonne époque de Duvalier e yo di w pitit tig se tig. Batay la, se te yon batay kont koripsyon, kont tout veleyite, tout tantativ, tout detèminasyon pou fè men bas sou richès piblik yo. Se te yon batay kont gabji administratif, dezòd dan ladministrasyon. Se te yon batay kont enkonpetans. Zafè de nenpòt moun aksede a nenpòt ki fonksyon, moun nan pa gen okenn kapasite, pa gen okenn kalifikasyon. E sa, tout pwoblèm sa yo te pwovoke, e moun te leve kanpe tou pou wè si n te kapab chanje sitiyasyon sa yo. Alò, lè nou di sa, tout bagay sa yo te lakòz santralizasyon, endividyalizasyon di pouvwa, absans daltènativ, otoritarism, vyolasyon sistematik dè dwa imen, enjistis enstitisyonalize, absans de kontrepouvwa e de sistèm de check and balance, absans de transparans, vasalizasyon dè enstitisyon, inivè oswa atmosfè kaseral kote tout moun sispèk tout moun, moun pa kapab pale, koripsyon, gabji administratif, enkonpetans. Enben, kisa yo bay? E ki pral pwovoke la revòlt jeneralize. Enben, li ba w fayit de la pwodiksyon. Li ba ou destriksyon de lanviwònman. Li ba ou chomaj a grand echèl. Li ba ou deplasman entèn. Tout vil yo vin anvayi pa dè peyizan wine, dè peyizan san tè. Epi, kounye a ou genyen migrasyon. Ou pral kòmanse genyen de gwo vag de depa klandesten. Lè kanntè, lè boat people. E se o fò de vag sa yo ke diktati a, li wè li gen twòp pwoblèm avèk anbriyon de sektè demokratik ki t ap devlope a, epi li fè va sou yo, li fèmen yo, epi li tante retounen a la bèl epòk. Men, kòm nou t ap di w tout o debi, e se la la grande illusion des uns et des autres, chak fwa yo konprann yo kapab pran yon epòk pase pou fè l tounen yon epòk prezan, enben yo kase bèk yo. Ebyen se sa ki rive plizyè fwa e se sa ki kapab rive ankò. Moun yo, yo pa genyen kapasite pou yo etidye tandans nouvèl yo, pou yo etidye konjonkti nouvèl yo, pou yo konprann sa yo te konn ap fè a yon moman done, enben yo pa kapab fè l ankò. E donk nesesite pou yo modènize pratik yo, nesesite pou yo modènize gouvènans yo. D'où aujourd'hui la notion de transition de rupture. Il faut que nou chanje pratik. Nou pa kapab fè bagay yo jan nou te konn ap fè yo a deja. Nou pa kapab kontinye konsa. E sa m ap di l, non sèlman pou sila yo ki nan pouvwa politik, men egalman pou sila yo ki nan pouvwa ekonomik. Gen de bagay fondamantal pou ki chanje an Ayiti. Si nou pa dispoze pou nou abòde kesyon chanjman fondamantal sa yo, n ap toujou fè de ti bagay sou zèl, men nou p ap rive transfòme sitiyasyon an de tèl manyè ke nou debouche sou yon sistèm ki efikas, ki pèfòman, k ap bay rezilta, epi la stabilite politik. Jodi a, anpil siy montre se pa nan wout sa nou ye. Youn ladan yo, se pèsistans egzistans gang yo. Gang yo, mezanmi, yo gon misyon. Yo gon travay y ap fè. E misyon an, travay la, li konplemantè de travay k ap fèt o somè. Paske fondamantalman, yo pa vle peyi a chanje. E chanje selon volonte e selon egzijans moman an. Non, yo pa vle. Yo vle pou yo kenbe gouvènay la, epi pou yo bay sa yo vle bay la. E la, n ap pale w de Ariel et consorts, konsò nasyonal, konsò entènasyonal. Yo vle pou yo modle sa yo vle bay la, men pou ke se pa nan nannan popilasyon an chanjman an sòti, e pou ki ba nou yon peyi nèf, yon peyi rejenere, yon peyi ki pare pou li pran tren 21èm syèk la. E donk, y a pral tante ankò yon fwa. Avèk anpil moun ki gen bon ten, anpil moun ki gen bèl ti vizaj, anpil moun k ap montre nou yo pi rezonab pase tout moun. Enben, avèk moun sa yo, yo pral tante ankò yon fwa enpoze a popilasyon, a peyi a, yon fòmil de pwòp inisyativ yo, de pwòp volonte yo. Ebyen, gen anpil chans pou ankò yon fwa nou wè anpil boulvès si se konsa. Chanjman ann Ayiti a, li pa kapab fèt anlè. Chanjman ann Ayiti a pa kapab fèt inikman nan Pòtoprens. Chanjman ann Ayiti a, chanjman Ayiti a, pou l reyèl, pou l efektif, fòk li asosye lapopilasyon an, a jenès la, a fanm yo, a peyizan yo, a ouvriye yo, a tout klas mwayèn ki ankò egziste yo, a dyaspora a, e pou n poze lè vrè pwoblèm, epi pou nou anbake nou nan yon reyalite nouvèl. Tout ti chanjman k ap prepare nan koridò Primati, nan koridò BINUH, nan koridò Palè Nasyonal, yo p ap mennen nou nan grand revolisyon Ayiti bezwen an pou l sòti definitivman nan soudevlopman. E sa n ap di w la tèlman vrè, e popilasyon an wè l, e popilasyon an santi l, ou wè anpil moun se jete y ap jete yo. Men, m ap di, sila yo ki petèt kontan wè kantite moun sa yo ap jete yo a, yo kontan, enben yo twonpe yo. Yo twonpe yo a de nivo. Premyèman, tout moun sa yo pa prale vre. Tout moun sa yo p ap ka ale vre. Genyen k prale, men nou pa konn ki kantite. Men tout moun sa yo nou wè la yo, malerezman, e m di sa san m pa vle mete lapenn nan tèt ankenn moun, men yo tout pa prale vre. Blan pi malen pase sa. Blan fè yon ouvèti pou li bay tèt li yon latitid an matyè de represyon dè zantre ilegal. Men an menm tan, gen blan k dakò, gen blan k pa dakò. E blan k pa dakò yo deja antre an sèn. E sa k fè nou di w, gon seri de moun ki prale, gon seri de lòt ki pa prale. Men menm dan le ka ou tout ta ale, ou tout ta prale, gon mas popilasyon, paske nou vrèman anpil, nou anpil, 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 wi. E nou vin de pli zan pli irben. Gen anpil, anpil, gen etid ki montre l. Gen anpil etid ki montre popilasyon ayisyèn nan vin de pli zan pli iben, sa vle di de pli zan pli nan vil yo, ap gen rete ase moun pou reprezante yon fòs ki ase siyifikativ e menm ase potansyèlman nwizib pou moun ki konprann yo pral fè ti resèt, ti mannèv sou pouvwa. M ap rete la. M ap rete avèk yon panse espesyal pou tout moun ki mouri pou demokrasi ak pwogrè nan peyi sa a anvan 7 fevriye 1986, e n ap sonje 3 ekolye Gonayiv yo ki vèse san yo, san yo pa konnen, pou nou te rive nan 7 fevriye 86 la. N ap sonje tout lòt moun ki mouri, anpil ki mouri, 31 janvye 1986. Se te masak ki te fèt jou sa a, lè bri te kouri ke Jean Claude ale. Anpil moun mouri. Mwen menm ak Sony ki te nan rejwisans lè nou rive nan Bisantnè a, nou te nan yon machin. Nou t ap rejwi menm jan anpil lòt moun. Enben se tankou grenn lapli n te wè moun ap tonbe nan Bisantnè a. Anpil, anpil, anpil moun tonbe devan zye nou. E se de jistès nou kouri, nou retounen kote nou te sòti a, n al planke, n al kache. Anpil moun mouri pou libète, pou avansman peyi sa a. E nou pral wè tout sa k pral pase pandan 37 an sa yo. Tout brigandaj nèg isi ak nègès isi fè pou yo.